Prete m telefòn ou pou y al nan entènèt la. M pa, fò m, ban m di w, ban m di nou yon ti koze mwen, nan, avè mwen menm avèk telefòn mwen. Mwen menm avèk telefòn mwen, m gade pano rèd, ou kwè? Pano, m gade pano. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun, sa k ap fèt, sa k pase nan tout kwen peyi a. What's up? Ok, so m vin di nou bagay m pa renmen moun fè m. 10 bagay m pa renmen moun fè m. Ok, premye anvan nou kòmanse, please pa bliye pou abone avèk chanèl la anvan w ale, si w poko abone. Si w gentan abone tou, envite yon zanmi, envite yon fanmi, envite yon madanm ou, envite yon mari w pou abone avèk chanèl la, sildeplè. Ok, ti videyo sa tèlman kout. Well, si m ap esplike. So m sot rekòde 2 videyo la. Yeah, m sot rekòde 2 videyo poutèt sa m avèk menm rad la. So please, pa vin pou mwen. Silvouplè, pa vin pou mwen. No, no, no. So, premye bagay m pa renmen lè moun fè m, se pale nan figi m. M pa renmen sa menm. Nope, pa fè l, pa fè l, pa fè l. Pa pale nan figi m. M pa renmen lè moun fèk leve nan dòmi, lè fini y ap vin pale nan figi m. M pa renmen sa menm, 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 paske m pa bezwen pran sant bouch ou. M pa renmen pran, m pa bezwen pran sant bouch ou. M rayi pran sant bouch moun. So pa pale nan figi m. Ka gen de moun tou, lè y ap pale nan figi w, yo vin byen nan figi w. Don't do that. Pa fè sa. Pa fè sa. Pa fè sa. M pa renmen sa. Ou konprann? So, dezyèm bagay m pa renmen ankò. Pou moun pran manje m. M pa renmen moun ap manyen m nan manje m. Depi m, m pa renmen moun pran manje, pran manje, pran nan manje m. Depi m grangou, pa manyen manje m. Wi, m ap ofri w lè m fini. Hein, lè m fini, m ap ofri w. M pa renmen moun manyen nan manje m lè m grangou. Pa manyen manje m lè m grangou, paske m t al achte manje a pou kisa? Paske m te grangou, ou menm ou pral achte manje w poutèt kisa? Paske ou grangou. Pa manyen manje m lè m grangou. Ou konprann? M konnen anpil nan nou pral di, oh, visye, visye, visye. Yeah, m konnen m visye, it's okay, mèsi. Paske lajan m ki te achte manje a, ou konprann mwen? So, dezyèm bagay ankò m pa renmen, se lè m ap dòmi, moun leve m nan dòmi. Sa ban m tèt fè mal, li ban m vant fè mal, m pa konn poukisa. Si m ap dòmi nan dòmi, lè fini ou vin souke m, ou vin fè, ah, leve, leve, leve. Li fè kè m sote, kè m ap sote, sote, lè fini l ap ban m gwo tèt fè mal. And then l ap fè vant mwen fè mal. Pa fè sa! Pa fè sa, gen respè pou moun, gen respè. Pa fè m sa. Ankò. M pa renmen, tankou la si yon moun ap pale nan telefòn, lè fini ou vin bò kote m nan, w ap vin fè bri nan tele, w ap vin fè bri. E pa lè m ap dòmi non, oubyen nan jeneral, sa se jeneral. Paske m konnen Ayisyen gen defo sa menm. Ou mèt chita la, yo vin chita bò kote w la, yo pa konn sa w ap fè, yo vin pale nan telefòn yo byen fò, yo pa kyè. Se alo, alo, isit lòt bò. Gen respè, gen respè pou moun. Ou pa fè sa, pa fè m sa. M ap di w pou leve, m ap di w pou leve, ka m p ap leve paske m te la anvan w. E respè pou gen pou moun. Ou konprann mwen? Pa fè sa, pa fè sa. Ankò. Ouy, ankò. M pa renmen. M pa renmen. Tankou la, si m gen yon... M pa renmen. Sa Ayisyen gen defo sa menm, menm, menm. M pa renmen. Lè yon moun di m, prete m telefòn ou, tande. Lè yon moun di m, prete m telefòn ou, pou y al nan entènèt la, m pa, fò m, ban m di w, ban m di nou yon ti koze mwen, nan, avè mwen menm avèk telefòn mwen. Mwen menm avèk telefòn mwen, m gade pano rèd, ou kwè? Pano, m gade pano rèd. Kisa? M gade pano rèd. So, si w di m prete m telefòn ou pou m al nan entènèt la, m ap pran telefòn mwen, m ap delete tout bagay yo m gen nan entènèt la anvan, lè fini m ap ba ou l, ou konprann? M ap ba ou l. Yo di w prete w telefòn nan, swa pou yo fè yon phone call oubyen pou y al nan entènèt la, lè fini, lè ou fin fè, lè yo pa fè l non, swa yo mete nimewo telefòn yo nan telefòn ou, oubyen y ap chache, y ap bay telefòn ou dwèt, y ap al nan mesaj ou, yo prale nan foto ou, pou yo wè kisa k nan foto ou, pou yo wè kisa k nan mesaj ou. Pa fè sa! Pa fè m sa! Pa fè m sa! Ou konprann mwen? Pa fè m sa. M pa renmen lè moun mande m telefòn mwen, lè fini, yo pral nan foto m pou yo wè ki kalite foto m genyen. Ou konprann mwen? Pou yo wè ki kalite mesaj m ap voye ba moun. Pa fè m sa. Foto nan telefòn mwen kèk pou, foto nan telefòn mwen twòp pou tè, ok? Foto nan telefòn mwen twòp pou tè. Si w al nan telefòn mwen la, ou wè yon foto, boom! Ou renmen ti foto a la, ou voye l bay tèt ou. Pa fè m sa! Pa fè m sa. Si m prete w telefòn mwen, fè sa w gen pou w fè a, lè fini, ale. Sa w gen pou w fè a, go! Fè sa w gen pou w fè a, epi tou ale. Poutèt sa m pa janm, gen de moun lè m wè yo nan lari a, oh, m ka use telefòn ou? M pa genyen. Men telefòn, bon telefòn nan pòch ou. M pa genyen, li pa nan sèvis. Li pa nan sèvis. Ale please. Paske gen de moun ki gen defo sa anpil, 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 anpil. Sitou pou Ayisyen. Ayisyen, lè m prete yo telefòn mwen, yo pran telefòn yo, yo mete nan telefòn yo. Apre sa, lè m rive lakay mwen, m wè yon telefòn ap rele m. Ki moun k ap rele m? Hello? Ki moun ou ye? Oh, ou pa si w te prete m telefòn ou an? Ah, m te prete w telefòn mwen, e sa m te di w pou w te fè avè l? Hein? M prete w telefòn mwen, e si m te di w pou w te mete telefòn ou, telefòn mwen pou w te rele m? Non. Se poutèt sa m rayi, rayi, rayi lè moun fè m sa. M rayi lè m prete yon moun telefòn mwen e kaka sa w ap fè m. Pa fè m sa. Ankò. M rayi lè m fèk fè cheve m. Sitou pou lè m gen bagay sa yo. M gen alonj nan tèt mwen, oubyen m gen grèf perik nan tèt mwen pou moun ap plede manyen tèt mwen. Oh, tèt ou bèl, please. Tèt ou bèl, silvouplè. M konnen tèt mwen bèl. Mèsi pou tèt ou di sa. But ou pa gen pou al yip yip. Ou konprann bagay yo fè mal. Ou pa konnen si bagay yo fè mal. Pa yip yip nan tèt mwen. Ou konprann mwen pa yip yip. Sitou pou ti perik la. Ou pa konnen si ti perik la pa, si ti perik la pa just konsa nan tèt mwen, ou just ap vin manyen. E si perik la tonbe? Hein? E si perik la tonbe? Pa fè m sa. Pa fè m sa. Yon lòt bagay ankò, yon moun ki mantèz, yon moun ki manti. M rayi, rayi, rayi moun ki bay manti. Ban m di nou. M rayi moun ki bay manti. Pito w ban m, pito w kofre kò m. Pito w kofre kò m avèk verite a, l ap fè m mal. Verite a ap fè m mal vre wi, but pito w kofote kò m. Pito w fwote, pito w ban m verite a ke w ban m manti. M pa renmen moun ban m manti anyen. Gade, moun ki ban m manti, depi m gade w, m bezwen choute w. M bezwen, swa m bezwen fout ou yon sabò oubyen m bezwen, ou pa egziste pou mwen ankò. Manti, m rayi moun ki ban m manti. Anpil, anpil, anpil. Poutèt sa, lè m nan relasyon moun ban m manti, m dezespekte w. M pa renmen w, m derespekte w, m gade w yon lòt jan, m pa ka ret avè w. E manti w ap bay, m pa ka ret avè w. Moun ki bay manti, m pa ka ret avè moun konsa. E poutèt sa, m toujou di nan relasyon oubyen zanmi m yo, m toujou di konsa, ban m verite a. Menm si w te fè yon bagay, toujou ban m verite a. Kite m fache poutèt verite a w ban mwen an. Ou konprann mwen? M ap respekte w plis paske w ban m verite a, ke w vin ban m manti nan figi m. Epi tou w konnen w ap ban m manti a, w still kontinye ap ban m manti a ankò. Pa ban m manti, pa fè sa. Moun ki bay manti, m rayi moun ki bay manti anpil, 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 anpil. E fini, m pa ka ret avè moun ki ban m manti. Poutèt sa m toujou di mari m nan, silvouplè, mesye, toujou ban m verite. Menm si l ap pran kè m, w ap kase, menm si w ap fann li an de, menm si w ap fann li ti moso pa ti moso, toujou ban m verite a, sildeplè, silvouplè. Paske lè w bay yon moun verite, yo respekte w pi plis. Moun respekte w pou verite a pi plis ke lè w bay manti. Ou konprann mwen? Lè w gen yon zanmi w, e manti sèlman w ap bay zanmi an. Lè l vin konnen verite, lè l vin konnen verite a, epi tou verite a toujou ap vin sot, verite toujou soti. Verite toujou soti. Nan manti, fò w chonje manti a. Fò ou fin bay yon manti kounye a, fò w chonje manti a. Pase nan 3 mwa ankò, m pral mande w ankò, nan 4 mwa ankò, m ap mande w ankò. Fò w ban m menm manti ou te ban m nan, fò w chonje manti a. Lè w bay ti verite a, paske ou p ap chonje verite a. Yo toujou di ou bay verite pou w pa chonje l. Manti a, fò nou chonje manti, fò nou isi, fò nou... Pa fè m sa. M rayi moun ki ban m manti anpil, anpil, anpil. M rayi moun, deteste moun ki ban m manti, m pa renmen sa. E tou, m toujou ap try my best. M toujou try best mwen pou m pa bay moun manti. Ou mande m yon kesyon, m ap reponn kesyon. Ou renmen l, ou pa renmen l, biznis pa w. Ou konprann mwen? Ou renmen l, ou pa renmen l, biznis pa w. Ou konprann? So, pa bay moun manti. Kisa ou wè m gen nan men m pou m ba w manti a? Kisa m gen nan men m? Kisa m wè nan men w pou m ap ba w manti? Bay moun verite. Pa fè sa. Pa fè sa. M rayi moun ki bay manti anpil, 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 anpil. M deteste moun ki bay manti anpil, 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 anpil. Ankò. M pa renmen lè moun, m ap di sa, but m pa renmen lè moun joure manman m. Non, pa joure manman m. M ap fout ou yon sabò, m ap deteste w, pa fè m sa, pa joure manman m. Pa joure manman m, pa, ok. Konm sa. But pa joure manman m, m sansib pou manman m anpil, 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 anpil. M ap retire lalwèt ou poutèt w ap joure manman m. M ap retire lalwèt a w. Pa joure m, pa joure manman m. Ou mèt joure m, but pa lonmen non manman m nan konvèsasyon. Pa lonmen non ki moun, pa lonmen non mari nan konvèsasyon. Ou konprann mwen? So, m pa renmen lè moun fè m sa. But, ankò, ou pa ka kontwole djòl moun. So, whatever yo di, se biznis pa yo. Ou konprann? Ankò, m pa renmen moun salòp. M pa renmen lè moun ap vin mache, ap vin sou mwen avèk dan plen, plen manje ladan. Pa fè m sa. Lang ou twò sal, pa fè m sa. Ou konprann mwen? Bò djòl ou gen ti pijon yo, pa fè m sa. M pa renmen moun fè m sa. Pa manyen afè m, m pa renmen moun manyen afè m san m pa ba w pèmisyon. Pa fè m sa. Si w bezwen li, pa fè m sa. Ou konprann? Si w bezwen, si w bezwen, si w bezwen afè m, mande m li. Pa manyen afè m san pèmisyon. Se pito rad mwen, kilòt mwen, tout bagay mwen. Pa manyen afè m. Pa manyen afè m. Fò w gen pèmisyon de, fò w gen pèmisyon pa m pou manyen rad mwen, pou manyen afè m. Pa fè m sa. Ok? M kwè sa sèlman, wi. M kwè sa sèlman. But, priye pou mwen. Priye pou mwen, paske m di nou, m gentan di nou, m pa konn kilè pitit sa pral vin soti, epi m pa konn kilè m ap pote ti videyo pou nou. So, ti tan m genyen an, ti tan m gen lakay la la, m ap try m fè ti videyo a yo, m ap try m fè ti videyo pou nou. Aprè sa m rekòde de, twa nan yon sèl jou. Nan yon sèl jou, dekwa ke m pa konn lè m prale, lè m ale a pou m tou lage yon videyo pou nou. Ou konprann mwen? Lè fini, lè m vini, pou m tounen back avèk pitit la pou nou. Paske pitit mwen, pitit la sèlman nou bezwen wè. Ou konprann mwen, pitit la sèlman nou bezwen wè, nou pa bezwen wè m ankò, ou konprann? So, lè m vini back, m ap lage ti vlog la. Apre sa, n ap wè pitit la. M pwomèt nou, nou menm ki premye ap wè pitit la, ok? N ap wè pitit la premye. Paske nou espesyal. Nou espesyal. So, n ap wè pitit la premye. Apre sa, sa m gen m di ankò? Rete branche. Pa bliye pou nou envite yon zanmi pou abone avèk chanèl la. And then m ap wè nou nan lòt videyo a.